Mwen salye nou tout. Mwen vrèman kontan pou m kontinye reponn kesyon nou yo sou menm ribrik kansè nan tete e prevansyon nou kapab fè. Kesyon nou yo se, poukisa li enpòtan pou nou fè oto-egzamen e poukisa li enpòtan pou nou fè mamografi? Donk, li toujou enpòtan pou fè prevansyon, paske lè w fè prevansyon, ou evite maladi. Donk, tout prekosyon posib, li bon. Pou ki rezon? Paske gen 3 faktè nou kapab eksplike sa. Li diminye nan risk sikolojik ki kapab afekte w e ki kapab afekte aktivite sosyal ou e ki kapab afekte tou ekonomi w tou, ekonomikman palan, epi faktè sosyal lan, nou kapab wè travay, epi sikolojikman anndan fanmiy lan, etsetera. Kidonk, li toujou bon pou fè prevansyon. Prevansyon nan kad kansè nan tete an, se oto-egzamen di moman ke w poko gen 40 lane. Mwen te pale kòman nou kapab fè l deja. Donk, pou m kontinye, pou ki rezon mamografi an? Mamografi an, se moun ki gen 40 lane nan sèvis piblik e nan Chili, oubyen nan peyi ke w ye an, gen yon sèvis piblik ke w kapab ale, ou fè l gratis. Li rele mamografi. Egzamen sa, se pou yo kapab detekte si toutfwa ou gen yon tisi ki gen yon kansè. Donk, lè sa, aprè dyagnostik lan, yo pral wè èske ou gen kansè ou pa, epi pou yo kòmanse ba ou tretman. Donk, li gratis anndan sèvis sante yo, konsultorio oswa Cesfam, e ou p ap peye 5 kòb. Men si toutfwa ou gen 35 lane, e ou kapab al fè li nan yon sèvis prive. Lòt bagay ankò ki enpòtan, menm lè ou gen 40 lane, donk ou ta vle fè l tou, oubyen ou poko gen 40 lane, ou te gon fanmi w ki te gen pwoblèm nan tete, kapab manman, papa, oubyen fanmi elaji, matant, monnonk, granmè, etsetera. Ou kapab ale wè yon pwofesyonèl tou pou fè konnen sa, epi li menm, selon dyagnostik ke l fè, oubyen yon tès fizik ke l kapab fè, li kapab deside pou l voye w al fè mamografi a ou non. Donk, mwen swete ke mwen reponn kesyon nou yo, nou klè e nou konprann pou ki rezon li enpòtan pou nou fè prevansyon, ki se oto-egzamen, ou menm ki poko gen 40 lane, e ou menm ki gen 40 lane, ki se mamografi, e sonje ke li gratis nan sèvis piblik yo, e si toutfwa ou vle fè l avan 40 an ou gen 35 an, ou kapab al nan prive pou fè l. Mèsi tout moun, mwen kontan pou anthouziasm nou avèk kesyon ke nou voye ban mwen pou m reponn nou. Donk, mèsi paske nou enskri nan kanal YouTube mwen an, kontinye fè sa e kontinye fè antouraj nou enskri tou, e pou nou kapab jwenn plis videyo e ankouraje m nan travay m ap fè an, pwomosyon e prevansyon nan sèvis sante. E tou pou nou kapab enfòme youn pi byen pou nou kapab rete an sante. Nou konnen lasante se pi gwo richès ki genyen. Donk, tout sa n ap fè, n ap bezwen sante. Donk, li enpòtan pou nou rete an sante. E pou nou rete an sante, fòk nou tande bon mesaj de prevansyon e moun k ap ba nou bon enfòmasyon, bon ti konsèy. Li mande sèlman pou nou aplike yo. Mèsi, mwen renmen nou. Kontinye swiv paj Info Salud. Mèsi.